N ap wè bagay nou konn sèvi toulèjou, epi se li menm wi k ap fè cheve n vini. Nou pa janm konn sa. Ban m montre nou. Sa se blender m, e pa vre? Sa, nou wè krache la, se zonyon nou te wè ki sou pwofil lan. Sa se zonyon. Mete l nan blender a. Kouloulou. Kouloulou. Met zonyon yo, e pa vre? Lè m fin mache yo, mete yo. Ok? Epi apre sa, kisa m fè? Mwen te gen sitwon. Mwen koupe yo, mwen te koupe sitwon yo. Lè m te fin koupe sitwon an, epi apre sa, m ale ti paswa mwen. M gen ti paswa, wi, konnen m nan peyi etranje m pa gen paswa, e vre? Sa w wè, sa se ji sitwon ki ladan kounye a. Ji sitwon sa m fè m vide l nan blennde a. Ok? M mete blennde a la pou n wè. Mwen vide l ladan. Lè m fin vide l ladan. Wè? Nou konn grenn fad mori yo deja. M mete yo. Lwil fwad mori, li trè bon pou cheve. Se pa reklam m ap fè pou li non. Kèlkeswa kote nou ye, nou ka jwenn lwil fwad mori an, nou ka toujou achte l, epi konsa pou nou kapab fè tretman sa a m ap fè a. Ou wè m pran lwil fwad mori an, mwen mete ladan. Ok? Mete lwil fwad mori an ladan. Epi apre sa, kounye a sa m pral fè? M pral blende l. Lè m fin blende l, nou pral wè sa chèf li ta pral fè avèk li. Tann mwen, bann timoun dezòd. Ok. Lè l fin blende kounye a sa n fè? Pa bliye nou te gen paswa. Peneira li rele an pòtigè. Nou pran li, nou pase ladan. Nou pase l ladan pou nou ka jwenn ji an.